Fò ta bay sa mwen, cheri. Ranje rido a. Ranje rido a. Les renvoyés du groupe Albuquerque. Est-ce que je peux savoir ce qui s'est passé pour que tu prennes une décision aussi rapide et aussi drastique? J'ai commis une erreur, une imprudence. M ap tann li 2 ka pou nou kòmanse pale. Tann li 2 ka. Sa genlè pa gen nèt ki monte sou li. Men sa, se la. M ap tann li 2 ka, m ka pale. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? M panse m resi live la sou 2 mwa ou 3 mwa? 2 mwa, 1 mwa, 2 mwa. Pran ti zorye mwen jan. Mwen live sou 2 mwa. M ka mete menm. E pa bliye se Liline Beauté Créole ki fè m bèl konsa jodi an. Liline Beauté Créole. Pran chajè iPhone nan mwen. Gina, pran chajè iPhone nan mwen. W ap pran li anndan chanm mwen epi tèt nan do. Pou si sa ap dichòj. Di m kòman nou ye? Kòman nou ye mes amours? M pral site non kèk moun la. Èske Maken la? Èske Doudoune Black la? Èske Planèt Info la? Èske Lovely Love la? Èske Sense la? Èske tout moun la? Èske Flore la? Èske Sergine la? Èske Pasnel la? Èske moun Lafrans mwen yo la? Moun Lafrans mwen yo, fè m wè nou. Moun Kanada m yo, fè m wè nou. Moun USA yo, fè m wè nou. Chili m yo, Brezil, tout kote, fè m wè nou. Fè m wè nou, fè m wè nou, di men, di m, tou ekri di, men kote m ap swiv, men kote m ap swiv live la. Tou ekri di, men kote m ap swiv live la. Pou m salye tout moun Ayiti m yo, Ayiti cheri. Moun Sendomeng mwen yo, but tou ekri di, men kote m ap swiv live la aktyèlman. Guyane française. Sendomeng. Mèsi Galenda Fadael. Aprè, plis ke 2 mwa, mwen live. Tamara, mèsi. Li poko di la 60%. Nou poko ka ploge, lè w konnen sa ba l ploge. Aprè plis ke 2 mwa ou 1 mwa edmi, mwen live pou m pale avèk fanatik mwen yo, pou m pale avèk bebe m yo, pou m pale avèk fanmi m yo. Pa bliye cheve nan tèt mwen, li sòti nan Maïle Reine des Cheveux. Se cheve Maïle, men se Liline Beauté Créole, Sendomeng, ki fè aplikasyon an nan tèt mwen. Jan nou wè l bèl lan, se Liline ki fè l, e se cheve Maïle. Nou konnen cheve Maïle yo de trè bòn kalite, but se vrèman cheve Maïle yo ka fè tout tan ke w vle avèk yo, depi w pa maltrete cheve an, l ap rete bèl. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, timoun? Fè m wè ke nou te kontan wè m, fè m wè ke nou te enpasyan pou m te live. Kòmanse voye ti kè pou mwen, menm jan ke mwen menm, paske mwen live pou m pale avèk nou. Kòmanse voye ti kè pou mwen pou nou fè m konnen ke mwen te manke nou, oubyen èske nou te kontan wè m vrèman. Kòmanse fè m santi sa. Fè m santi nou te manke m, fè m santi m te manke fanatik mwen yo. Fè m santi ke nou te enpasyan pou nou te wè m. Jodi a, m wè l poko moute, li 2 ka toujou, but m pa konn sa k pase. Èske yo pa konnen si m live? Fè m santi ke nou t ap tann mwen. Fè m santi ke nou t ap tann mwen. Ok? Monte, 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 monte. Monte, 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 monte. Fè m santi ke nou te enpasyan pou nou te wè m. Li poko 3K toujou. Monte. Merci beaucoup. Merci Sisi Love. Anaël, Jean-Pierre, merci. Vala, merci, merci beaucoup. Nou gen anpil bagay pou nou pale aswè an. Mwen konnen ke gen anpil tan m pa live pou m te pale avèk fanatik mwen yo. E m gen anpil remèsiman pou m vini bay avèk fanatik mwen yo. E m pa konnen pa kisa pou m kòmanse, paske gen anpil, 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 anpil bagay pou m pale avèk fanatik yo. Anpil avèk gwoup mwen yo, gwoup WhatsApp yo, gen anpil bagay pou nou pale aswè a, ki gen anpil bagay ki enpòtan tou nan pale. Mwen salye tout moun Guyane Française yo, mwen salye tout moun k ap gade m Sendomeng, Ayiti, Brezil, Chili, Argentine, an Almay, gen moun k ap gade m Lafrans. Mwen salye tout moun Lafrans, espesyalman fanatik fidèl mwen yo ki Lafrans, espesyalman gwoup mwen yo ki Lafrans, k ap travay anpil pou Fednaelle, k ap travay anpil pou atis ke yo renmen anpil lan. Mwen salye nou. Mwen konnen nou anpil e nou gen anpil anba live lan, Guerline, mwen konnen nou anpil, Natacha, mwen konnen nou anpil. Men, m pa bezwen site non nou, but mwen konnen ke mwen renmen nou anpil, menm jan ke nou renmen m anpil. E n ap travay tou pou atis nou an. Mwen konnen nou gen anpil, anpil, anpil rèv, anpil bèl bagay nou vle fè pou atis lan. Men m konnen avèk lèd de Dye, tout bagay ap reyalize e Bondye konn tout bagay. But se sa m kwè, m konnen gen anpil fanatik mwen yo reyalize e Bondye konn tout bagay. Anpil fanatik mwen yo kwè nan Bondye, e sa k fè mwen toujou santi m fyè lè yo di m ke Fed mwen priye pou ou, paske m konnen vrèman y ap priye pou mwen tou. E mèsi avèk tout moun k ap peze ti siy dola yo. Mèsi avèk tout moun k ap peze ti siy dola yo. Èske nou wè live lan klè? Èske nou vrèman ap gade? Èske n ap gade live lan klè, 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 klè? Èske nou wè l? Di m èske live lan vrèman klè nan men nou? Èske nou tande m byen? Ok. Èske nou tande m byen? Mwen salye li flou. Wè li flou, gade pou wè Jina. Se sa m kwè, m konnen gen anpil fanatik mwen yo reyalize e Bondye konn tout bagay. Anpil fanatik mwen yo kwè nan Bondye, e sa k fè mwen toujou santi m fyè lè yo di m ke Fed mwen priye pou ou, paske Ok. Pou m kòmanse pale, m ap kòmanse pa eskiz mwen anvè tout fanatik yo, tout fanatik mwen yo ke sa gen yon bon ti tan, te gen yon bagay ki te pase, e bon, mwen di fanatik mwen yo eskiz paske sa te pase a, mwen konnen li te frase yo, mwen konnen gen anpil fanatik mwen ki te soufri akoz sa, e sa fè m ka di ke yo te soufri paske atravè sa ki t ap pase sou entènèt lan, yo te vrèman, bon, tris, men kanmenm nou konnen vi an, jan Doudoune toujou di l, depi w te dakò pou monte sou rezo an, pou te rele tèt ou atis, pou te rele tèt ou yon pèsonaj piblik, ou oblije aksepte avèk tout sa piblik la pral fè w, tout sa piblik la pral di de ou, tout opinyon yo kont ou, but ou oblije aksepte avè l. Paske yon pèsonaj piblik se pa yon bagay ki fasil. Fòk ou gen metriz lakay ou, fòk ou gen yon minimòm de karaktè, e fòk ou gen yon minimòm de edikasyon tou, fòk edikasyon ou vrèman wo, e fòk moral ou wo pou yon pèsonaj piblik. Sinon, w ap toujou bay tèt ou non pèsonaj piblik, men w ap toujou rete dèyè, paske pou pèsonaj piblik lan, fòk ou ka konn, fòk ou konnen sa ki definisyon l. Se sa k fè dèfwa lè w wè y ap voye wòch sou ou, pa dekouraje. But si w gen yon objektif, travay plis pou atenn li. Paske se sa ke pèsonaj piblik yo sipoze opine de ou menm, di sa yo ke yo vle. E ou menm, ou gen pou devwa pou travay plis, pou kapte fan ou yo, kenbe fanatik ou yo, bay fanatik ou love, ede kòmsi fanatik ou yo rete, kòman di sa, rete fokis, epi travay plis, se sa ki yon pèsonaj piblik. Donk mwen di mèsi tou avèk tout fanatik mwen yo ki toujou ap sipòte m, tout fanatik mwen yo ki toujou ban m sipò yo moralman e ki toujou kòmsi la lè yon bagay rive m, ki toujou prè kòmsi pou yo ta defann mwen. Mèsi anpil. Nou konnen ke m renmen nou anpil e nou renmen m anpil, mwen konn sa. E m ap di mèsi tou avèk tout fanatik mwen ki te fè deplasman pou te vini nan inogirasyon Fednaelle Cosmetic and Shop. Mèsi pa sifi pou m di fanatik sa yo ki te fè deplasman. Nou te fè deplasman full e nou te fè m santi ke nou t ap tann sa nan men m pou m te ouvri biznis lan. E nou fè m wè ke mwen pa pou kont mwen, mwen genyen yon lame, e pa pou granmesi nou bay tèt nou non Fed Lame an. Nou fè m santi ke mwen gen yon lame ki dèyè m, yon lame k ap swiv mwen. Paske jou sa, se te youn nan jou ke lè m rive lakay mwen, m te vrèman santi m tris e m te kriye paske lè w gade kiyès mwen ye pou m ta deplase tout moun sa yo pou vin nan inogirasyon biznis mwen, kiyès mwen ye pou m ta gen, pou m gen yon lame dèyè m kòmsi k ap sipòte m e yo montre ke yo sipòte m a tout kote nan tout sa m ap fè. But m ap di mèsi tou avèk fanmi m ki te prezan pou mwen. Mèsi avèk zanmi m tou ki te prezan pou mwen. Mèsi avèk tout aktè e aktris yo ki te prezan jou sa, ki te ban m sipò yo jan yo kapab, ki te vin achte, ki te pote sipò yo tou pou mwen. M pa gen mo pou m di nou mèsi e jan m te santi m fyè de nou e jan m te santi m kontan tou. Paske nou te vin sipòte m jou sa. E m ap di mèsi tou avèk grand sè mwen, Gina, ki se yon dezyèm manman pou mwen. E ki toujou kòmsi la nan tout sa m ap fè, kote ke m pa gen tan pou m ta fè de seri de bagay, men li menm avèk èd li, mwen pa gen pwoblèm paske m konnen tout sa ke mwen ta vle fè pou biznis lan, li menm li fè l. M ap di l mèsi e mèsi avèk Doudoune Black Haitian ki te yon sipò pou mwen tou, ki nan tout bagay m ap fè, ki toujou la pou l ap di m Fed, men kòman pou fè sa, men kòman pou fè sa. Malgre li malad, li pa janm fatige nenpòt lè an pou l rele m pou l di m men kòman pou fè sa, men kòman pou fè sa. Mèsi Doudoune. E m toujou di l, Doudoune pa sèlman moun kòmsi ki sou rezo sosyo an, mwen just wè l, mwen, paske l ap sipòte m, men se yon moun ki vrèman gen kè sansib, e nenpòt sa w ta bezwen a nenpòt lè an, nenpòt atis ki ta vrèman, si w konn kiyès Doudoune ye, w ap vrèman renmen l, paske li toujou la pou l ede w nan rezo an, si gon bagay ou vle fè, li p ap pè kòmsi pou l nenpòt 3, 4 è di maten pou l ap ede w. E m ap di mèsi tou avèk Planèt Info ki te kanpe pou mwen bò kote pwomosyon. Planèt Info se te on top. Planèt Info pa t janm sispann fè pwomosyon pou Fednaelle Cosmetic and Shop. Li pa sèlman sipòte atis la, li pa sèlman la kòmsi pou l bay enfòmasyon de atis la, men li se yon sipò pou tout sa m ap fè, but li toujou la pou l ba nou enfòmasyon, li toujou la pou l jwenn enfòmasyon pou mwen, li toujou la pou l kòmsi pou l ede fan yo rantre an kontak avèk mwen. Mèsi Planèt Info e mèsi avèk tout staff ki pase pa Planèt Info pou kòmsi kanpe yon gwoup pou e sipòte Fednaelle. Mèsi Planèt Info e mèsi avèk Kechou tou e ki toujou yon sipò pou mwen tou moralman, moralman. E but lè nou wè kòmsi yon atis gen de bagay li pa fè, se pa sèlman li menm ki dèyè sa, e gen yon staff ki dèyè l. Mèsi avèk team mwen. Team mwen ki kanpe dèyè m, ki toujou la pou mwen e ki vin fè m yon lòt moun. Il est vrai que mwen grandi nan sans pa m nan mwen menm, men m gen yon team k ap panse pou mwen. Mwen gen yon team ki avè m. E mwen pa bezwen di kiyès yo ye, nou sèlman konnen manager mwen ki se Fredly Jean Baptiste. Men m pa bezwen di non team mwen an ki dèyè m, paske nou konnen kòman bagay lan ye, ou oblije pridan nan tout sa w ap fè. Men team mwen an, yo pa, nou pa, m pa vrèman ka di sou rezo a, men kiyès ki dèyè team mwen. Men sèlman m ap di yo mèsi paske mwen gen yon team ki vrèman rèd avè m. Kote ke mwen pral tonbe bò sa, yo gentan konnen kisa pou yo fè pou yo kanpe l. Mwen di yo mèsi bokou. E m ap di mèsi avèk Maïle Reine des Cheveux, Maïle Hair Salon, ki toujou la pou mwen. M pral gen 2 zan avèk yo, m pa janm regrèt yon jou ke m te rankontre Maïle, yon jou ke m te siyen kontra avèk Maïle. Maïle pa sèlman yon, bon m di yon, kòmsi yon moun ki va fè pwomosyon pou li, men li se yon sè pou mwen. Mèsi Maïle, e pa bliye ke kote ou ka jwenn pi bon cheve, se nan Maïle Reine des Cheveux w ap jwenn li. E anplis, m ap di mèsi Team FF ki te kanpe pou mwen nan tout bagay nan. e yo te kanpe pou mwen, se team mwen ke m ap grandi, but mwen fò santi m fyè tou, paske mwen gen gwoup medam sa yo ke m ap ede nan sinema, e mwen konnen nou renmen Sofia anpil, Madeleine, nou renmen Mondy anpil, Badiana, but mwen santi m fyè paske medam sa yo, lè yo rive yon kote y ap pale de mwen menm pou y ap di ke Fednaelle ede yo, Fednaelle this. M pa sèlman vle yo rete la. Mwen menm mwen ta renmen kòmsi pou gwoup sa, Team FF, pou gen ladan yo ki rive kote m pa ka rive, kote m pa rive pou yo rive la. Se sa k fè m p ap dekouraje avè yo, m ap toujou travay avè yo, kit li te Ayiti, li te Sendomeng, depi m gentan gen yon staff, m ap travay avèk yo. Demen si Dye ve lè m pa kapab ankò pou moun sa yo ka kanpe pou yo site non Fednaelle antanke moun kòmsi ki travay, ki te ede yo nan karyè yo. Bon, timoun, mwen di nou mèsi tou pou a tout fanatik ki te rele m dènyèman avèk sa ki te rive m Ayiti an. E se te yon bagay ki te pase, ki te vrèman grav, e m pa bezwen pale de li paske di moman ke Bondye reti epanye yo nan sitiyasyon, se priye w priye. Ou pa bezwen pale de li agoch adwat. Ou just priye paske Bondye epanye yo de li menm. Mèsi avèk tout fanatik mwen yo ki te enkyè, tout fanatik mwen yo ki te ekri m, tout fanatik yo ki te vrèman, vrèman ap soufri paske yo pa t ka tande nouvèl mwen. But gras a Dye mwen byen, mwen trè byen e m ap kontinye travay paske objektif la se rive kote m vle rive an. Non, m pa bliye Lovely Love. M pa bliye Lovely Love. M pa bliye Lovely Love, timoun. Se rive kote m vle rive an. E m ap di mèsi tou avèk staff sa ki te ede m òganize e pwogram sa pou nou ta ale nan sid, pou nou ta al pote sipò nou. But malgre tout sa ki te pase, nou te gen Islande ki te la kòm yon fanm vanyant, ki te di non, nou p ap ka rete. But n ap fè tout fason, li mèt pou kont mwen m prale. M prale, men malgre sa te gen lòt timoun ki te rejwenn li ki di nou prale, nou prale. Men mwen menm, malgre m pa t ka fè deplasman, men m te kontan, bon, m te vrèman santi m pa byen paske m pa t ka fè deplasman. Men vi ke mwen te travay anpil pou m te òganize sa. E m ap di mèsi avèk tout, tout, tout fanatik mwen yo. Fanatik mwen yo, mwen konnen ke m p ap ka rankontre chak grenn nan nou chak jou pou m di nou, pou m manifeste lanmou ke m gen pou nou. Landy TV, wi, m p ap bliye Landy TV, m poko fini, timoun. M p ap ka rankontre nou chak jou pou m eksprime lanmou m anvè nou, pou m di nou jan m renmen nou, jan nou, sa nou reprezante pou mwen. L ap enposib pou m ta wè nou chak jou. Men m konnen menm jan ke mwen, lè m Ayiti, mwen rankontre avèk nou, m ba nou love lan, Diwens Promo. Se konsa tou, Sendomeng, mwen jwenn avè nou, nou ban m love lan, nou fè m wè ke mwen enpòtan pou nou. Men m konnen yon jou, Bondye ap fè m rive nan lòt peyi, menm jan m te pase Dubai, e mwen te vrèman kontan ke m te rankontre kèk Ayisyen ki vrèman renmen Fednaelle, e m te rankontre yon fanatik fidèl mwen ki se Mirlande, ki gen sè li tou ki se fanatik mwen, but yo toujou swiv mwen malgre yo Dubai. E m ap di ke m konnen yon lè Bondye ap fè m rive yon lòt kote pou m bay fanatik Lafrans mwen yo love, fanatik USA yo love. M konnen Bondye ap fè m rive lòt kote yo pou m rankontre avèk fanatik mwen yo, swa ki pa ka vini an Ayiti, oubyen ki pa ka vini lòt peyi pou nou ta rankontre. N ap rankontre kanmenm paske rèv lan li gran, rèv lan p ap rete la. E wi, m ap di mèsi avèk Landy TV, ma chérie. Ou konnen deja lanmou m pou ou, Diwens Promo, Cloud TV, Cloud TV, m pa sonje. Si gen yon lòt m bliye, n a fè m sonje. N a fè m sonje, se bon di m gen yon lòt m bliye. Newsy, fanm Latibonit. Si gen yon lòt m bliye, n a fè m sonje. Paske nou konnen m p ap janm kapte tout. Pa bliye Miss Creole Électroménager. Se la n ap jwenn tout atik elektwomenaje. Miss Creole Électroménager. Pa bliye tou Caribbean Transfer. Ou mèt aletranje, w ap ka achte manje pou fanmi w ki an Ayiti. Caribbean Transfer monte kounya sou Miss Creole. Miss Creole, epi w ap ka fè kòmand manje sou Caribbean Transfer pou fanmi w, w ap ka achte pou fanmi w nan nenpòt atik elektwomenaje ke w ta bezwen, w ap ka achte l. Monte sou Facebook, w ap jwenn Miss Creole, e monte sou Instagram tou, w ap jwenn Miss Creole. But, E li flou. Ou wè l flou ankò, Gina? Ok, nou konnen ti, bon, m pa konnen si detanzantan nèt lan. Paske nèt ki sou sa e nan chanm mwen li ye. Nèt ki sou telefòn sa e sa k nan chanm mwen an. Oh, nèt ki sou sa se nan chanm mwen li ye, but m pa fè live la nan chanm mwen. Non, m te pale de Maken deja. M pa fè live la nan chanm mwen. Baradi, wi, Baradi. Baradi officiel ki se yon fanatik fidèl. Nou ka pase ba l love la pou mwen timoun, paske se yon fanatik ki vrèman fidèl. Li vrèman fidèl, li toujou la. Nou ka pase ba l love lan pou mwen. Paske m konnen vrèman y ap priye pou mwen tou. E mèsi avèk tout moun k ap peze ti siy yo la yo. Mèsi avèk tout moun k ap peze. Ou wè l flou toujou? Moun k ap peze ti siy yo. Ok. Wi, timoun. Bon, nou gen pou n pale anpil bagay aswè an. Anpil bagay, anpil, anpil, anpil bagay pou nou pale. E bon, m pa bezwen di mèsi avèk, bon, wi, fò m ta di mèsi avèk Dave, mèsi avèk Emmanuel Mannequin. Mèsi bokou pou sipò nou, mesye yo. Ke Bondye toujou pwoteje nou, ke Bondye la pou nou. Team Blondedy, Team Fedna Blondedy. Ya, mèsi. Ok, nou konnen ke mwen te genyen pwojè pou Ayiti, timoun. Mwen te genyen pwojè pou Ayiti, kòmsi mwen te genyen Face à la haine, epi mwen te genyen Face à la haine, mwen te genyen Dora l'insatiable. Se de pwojè ke mwen te genyen, mwen genyen pou m reyalize an Ayiti. De pwojè sa yo, e mwen te, pandan m te Ayiti an, mwen nòmalman mwen t ap fin prepare pou m ale nan sid, epi apre pou m kòmanse pwojè yo. Men vi ke vi a sa ki te vin pase, mwen te oblije fè yon ti kanpe sou pwojè yo. Mwen te oblije fè yon ti, Deadly 07, ok. Mwen te oblije fè yon ti kanpe sou pwojè yo. Ok? Sa k fè m te kanpe sou pwojè yo, paske m te konnen trè byen kisa ki te pase, m pa bezwen al repete sa. Mwen te kanpe sou pwojè yo, men sa pa vle di ke mwen kanpe sou pwojè yo nèt, non. De bèl pwojè sa yo, se de pwojè kòmsi fanatik yo te mande stil pwojè sa yo. Mwen te ekri de pwojè sa yo pou m reyalize, youn sou chanèl Ritz lan e youn sou chanèl mwen an. Men vi avèk sa ki te vin pase Ayiti an, nou konnen ke bon, mwen oblije fè yon ti kanpe sou sa, sou pwojè yo. Mwen fè yon kanpe sou pwojè an. Mwen fè yon kanpe sou pwojè a e mwen pa konnen, m pa ka bay dat, m pa ka bay lè, men m konnen gras avèk lèd de Dye, m ap arive reyalize de pwojè sa yo lakay mwen. Men pou ke mwen pa t kite chanèl lan vid, paske nou konnen ke mwen pa ka, mwen se yon moun ki renmen travay, nenpòt kote m ye, m sipoze travay. Mwen se yon moun ki vrèman renmen travay. Pou chanèl mwen an pa t rete vid, mwen te oblije, pandan mwen isit, pou m fè yon feyton. Mwen fè yon feyton, bon, nou konnen m toujou di nou ke mwen toujou gen feyton ki ekri, mwen mete la. Men, mwen pa t gen ide te fè pwojè Sendomeng kounya, paske mwen gen yon pwojè an novanm pou m ta chote isit. But, mwen te wè ke mwen nan obligasyon pandan ke mwen la pou m pa kite chanèl lan vid, paske fanatik yo, yo renmen lè m ap travay, yo renmen kòmsi pou m toujou gen pwojè k ap frape. E fanatik yo te mande sa anpil, yo te di m Fed, pa kite chanèl lan vid. Pa kite chanèl lan vid, pa kite chanèl lan vid. Mwen te wè ke m pa ka kite chanèl lan vid, vrèman. Mwen te oblije choute yon pwojè isit. Mwen oblije choute yon pwojè isit. E sa k fè m choute pwojè a isit, paske pou fanatik yo ka jwenn distraksyon sou chanèl lan. Les conséquences du mensonge, se youn nan pwojè ke m te genyen depi byen de tan. Mwen te gen pwojè sa ki ekri. Epi mwen wè ke li ta plis, kòmsi mye si se li m te choute, paske li pa mande anpil bagay. Nou konnen ke Sendomeng, but pou choute yon pwojè, gen de materyèl kòmsi ou pral itilize, ou oblije gen otorizasyon pou itilize materyèl sa yo. Ou pa ka annik rete konsa. Deri TV, merci beaucoup, Deri TV. Ou pa ka rete konsa ou itilize Louisma, merci beaucoup. Ou itilize materyèl sa yo san ke ou pa gen otorizasyon pou itilize yo. Sa te vin fè ke mwen pa ka al pran nenpòt kòmsi bagay fo zam pou m ap itilize Sendomeng nan pwojè yo san ke m pa gen otorizasyon pou yo. Oubyen pou m ap mache avè yo nan valiz mwen al nan tounaj san ke m pa gen otorizasyon pou yo. Se sa k fè m te oblije pran youn nan pwojè m gen m konnen ki pi senp, ki ka choute pi vit e ki pa mande anpil sakrifis pou m te choute, pou m mete sou chanèl la an atandan ke mwen choute lòt pwojè ke nou konnen m genyen yo, Face à la haine avèk Dora L'insatiable. Mwen kwè mwen gentan antre nan tounaj pou Les conséquences du mensonge. Mwen rantre an tounaj deja. Mwen konnen trailer a n ap jwenn li demen si Dieu veut, n ap jwenn trailer an. E n ap jwenn, aprè m fin lage trailer a, m ap mete lòt, m ap mete epizòd nan live pou dimanch si Dieu veut, n ap gen epizòd la nan men nou. Si Dieu veut, m ap lage trailer an pou nou. E m ap mete, aprè m ap mete epizòd nan live pou dimanch, n ap gen epizòd la. M konnen ke fanatik mwen yo, m ap pale avè nou. M konnen ke nou renmen lè m ap travay. Men pandan nou renmen lè m ap travay yo, lè m fè yon travay, fòk nou pataje l pou mwen. Se nou menm mwen genyen, mwen pa gen lòt moun. M pa ka al mande lòt moun ap sipòte. Fokis sou pwojè ke m pral lage an. Mwen fè tout sakrifis pou m choute pwojè a, se pou m ka lage l pou nou. Paske m konnen nou bezwen sa. Nou pa dakò pou m rete san m pa travay. Fanatik yo, bebe m yo, cheri m yo, mon amour m yo, manman m yo, papa m yo, fanmi m yo. But pwojè a pral lage. M bezwen sipò nou. Se Lil Design k ap choute l, m konnen Lil Design gen bèl ti imaj li pral ban mwen. But mwen bezwen nou timoun. Mwen bezwen nou, mwen bezwen nou. But pa fè m wont timoun. Sa ka rive e Une vie miserable lan li pa mache. Mwen konnen ke li gen pwoblèm imaj, li gen pwoblèm son. Yes, li gen pwoblèm imaj, li gen pwoblèm son. Sa ka rive nou pa gade l, m pa fòse nou paske m konnen. Li pa di choz non. Mwen konnen ke li gen pwoblèm. Men, pwojè sa k pral lage a. Baradi cheri, kòman w ye? Pwojè sa k pral lage sou chanèl Fednaelle François. Li gen imaj, li gen son. M ap tann sipò nou mes amours. M ap tann sipò nou. Se nou k pou fè l, se nou k pou bay li. Nou konn fè l deja. Nou konn fè l deja timoun, nou konn fè l. E m konnen n ap fè l, paske se nou menm mwen genyen, se nou menm ki pou fè l. Si nou pa fè l, kiyès ki pral fè l? M pa gen pyès moun ki pral fè sa. Kiyès ki pral pataje pwojè m si se pa nou? Aprè sa se yo pral di nan, oh, yo pa pataje pwojè Fednaelle yo, nou pa di nou pa da. Men fòk nou pataje yo. Se nou pou pataje pwojè yo. M konnen gen anpil nan nou ki, m ap toujou kenbe menm orè an, 5 è 45 m ap lage pwojè a, 5 è 45. 5 è 45 m ap lage pwojè a. But m ap tann nou, m ap tann sipò nou mes amours. Ann pote, ann kole ansanm. Ann rete fokis. N ap sipòte m, se mwen n ap sipòte. Ok? Mwen n ap sipòte. Mwen menm mwen konnen fanatik mwen yo. Ok? Mwen konnen fanatik mwen yo. Mwen renmen nou. Mwen travay pou yo pa jwenn a di sou atis nou an. Men nou konnen mwen se yon pèsonaj piblik y ap toujou jwenn yon bagay pou yo di. Lè yon moun di yon bagay de Fednaelle, pa kouri al joure, pa kouri al reponn. Kite moun nan di sa l ap di a, nou menm fokis sou atis nou an, travay, travay imaj atis nou an plis. Pa okipe moun k ap joure, k ap pale lèd de atis nou an. Si moun nan ka pale de atis nou renmen an, se paske atis lan li, se swa li domine l, oubyen atis lan ap fè yon bagay ki pozitif. Paske si yon moun p ap fè yon bagay ki pozitif, ou p ap jwenn moun pale de ou. Si yon moun ka pale de ou, se paske w ap fè yon bagay ki pozitif, w ap fè yon bagay ki bon. Fòk moun nan opine de sa w fè an. Peu importe li opine de byen, li opine mal, li opine de atis lan, kanmenm. Nou menm lè sa rive, nou sipoze voye atis nou an monte olye ke n al chita anba live moun nan, anba bagay moun nan pou n ap pale, voye atis ou an monte, al swiv atis ou an. Si te gen yon epizòd ki potko rive yon nonb de ka ou ta renmen l rive, al pran epizòd sa, pataje l. Anba menm pòs sa y ap joure moun nan, ou ka pataje l. A vrè di, ou gen tout posiblite pou ta plis voye atis ou a monte olye ke w al okipe de yon moun k ap joure atis ou renmen an. M pa pale de tèt mwen sèlman non, m pale de sa pou tout atis. Pou tout fanatik k ap sipòte atis yo. Ou renmen atis ou anpil. Atis ou renmen w anpil, but lè ke nou wè yon bagay negatif sou li, pa joure. Paske gen moun ki la pou sa sèlman, pou yo demoralize w. Gen moun ki la pou yo demoralize w, pou yo dewoute w. Kòmsi pou yo di yon bagay pou demoralize, pou sa w ta pral fè a, ou pa fè l ankò. Si w te gen yon bagay pou ta pral fè, ou pa fè l, moun nan lè konsa, ou konnen, l ap kontan paske sa l di a rive sou ou. Li rive sou ou. Toujou bat pou lè yon moun ap pwojte yon bagay negatif de ou, pou l pa rive sou ou. Ok? Pou l pa rive sou ou. Oubyen sa l di an, ou fè l tounen yon eskalye, ou monte pli wo. Mwen vle nou konnen ke n ap sipòte yon atis ki konn sa k rele rezo sosyo. N ap sipòte yon atis ki konn sa k rele moral. Li p ap demoralize, li p ap dewoute, li p ap kanpe nan wout. But li gen yon objektif, l ap rive atenn li. Pe enpòt ou di byen, ou di mal, lesansyèl se ke ou pale de li. Mwen vle nou konnen sa. Lè yon bagay ap pase, piga nou kouri ekri m Fed ou dis Fed. No, Fed ap toujou rete Fed. Fednaelle ap toujou rete Fednaelle. Fednaelle gon vi prive. Lè yon moun chwazi ta pran vi prive Fednaelle li mete nan lari. Se pa vre, li met vi Fednaelle nan lari, men li pa ka met vi Fedna nan lari. Paske Fedna a Fednaelle se de moun diferan. But li met yon vi nan lari, men se pa vi Fednaelle. But mwen vle nou konn sa, ke pa gen moun ki ka dewoute m, pa gen moun ki ka demoralize m, e pa gen moun ki ka kraze m. Gras avèk Dye e gras a fanatik mwen yo, m ap toujou rete Fednaelle. Ok? Fanatik mwen yo, di nou sa ankò, mwen renmen nou anpil, mwen renmen nou anpil. Lè ke yon moun di yon bagay mal de nou, se pa sèl nou menm li fè mal. Mwen menm tou li fè mal. Lè m wè yon kòmantè oubyen yon pòs yon moun fè, oubyen yon live, oubyen yon videyo yon moun fè l ap pale fanatik Fedna mal, se la, se la nou demoralize n. Se lè ke yon moun monte l ap pale nou mal. L ap, kòmsi l ap di de mo ki pa lojik de fanatik mwen. Se lè sa nou fè m mal. Se lè yon moun monte rezo a, l ap di yon bagay mal de nou, de fanatik mwen yo. Lè yo di mal de mwen, li pa ka demoralize m. Li pa ka met moral mwen a zewo. Men se lè yo di yon bagay mal de fanatik mwen. Lè y ap di fanatik mwen dis, fanatik mwen dat, se lè sa li ban m pwoblèm. Paske m pa renmen lè moun ap joure fanatik mwen. Men pou moun pa joure nou, fòk nou konnen ke nou gen yon atis n ap sipòte, atis lan li pozitif, nou dwe pozitif tou. Atis la li pa bay moun regle anyen pou li k ap pale l mal, nou dwe pa bay moun k ap pale atis la mal regle anyen pou nou. Olye ke n al anba pòs moun nan pou n al joure, sipòte atis nou an. Pataje yon feyton, pataje yon epizòd ki pa t ko rive a 100 K. Pataje chanèl la, pataje Instagram nan. Paske lè atis nou an ap monte, se imaj nou k ap monte, se nou menm li fè byen, se nou menm kòmsi k ap jwenn glwa, k ap di fanatik Fednaelle yo. Lè m rive yon kote, y ap di fanatik Fednaelle yo vrèman fidèl avè l, fanatik Fednaelle yo se best, fanatik Fednaelle yo vrèman fidèl, fanatik Fednaelle yo vrèman renmen l. Se lè sa m kontan, m santi m fyè y ap pale de fanatik mwen. M santi m fyè lè y ap pale de fanatik mwen, konsa y ap di fanatik mwen yo, yo strong, fanatik mwen yo this, yo that. M renmen sa. Men lè yon moun monte rezo l ap joure fanatik mwen yo, but mwen menm lè sa li demoralize m, se lè sa li fè m mal. Paske m pa renmen lè y ap joure fanatik mwen yo. Paske se mwen k konnen kisa fanatik yo fè pou mwen, se mwen k konnen kisa fanatik yo pote nan lavi m, ki chanjman yo pote nan lavi m. E anplis tou, m ap toujou di sa, pa janm panse pou n ap di fanatik yon atis pa bon fanatik atis, this, that. No, ou pa konnen kiyès k ap swiv atis lan. Ou pa konnen kiyès k ap swiv li. Ou pa konnen kiyès k ap swiv li. Men m ap toujou di Bondye mèsi. Paske mwen gen de pèsonaj k ap swiv mwen. Lè m rankontre avè yo nan lari, oubyen lè yo ekri m pou y ap di m Fednaelle mwen gen tèl laj. Mwen tèlman renmen w but ti bagay sa yo ki fè si nou wè m yon jan sou entènèt lan m gen tout rezon m paske mwen gen de seri de moun k ap swiv mwen gen de estanda ke mwen oblije kenbe paske moun sa yo lè yo di w renmen w yo renmen w e w sipoze yon modèl pou yo. Pa wè ke Fedna sipoze yon modèl pou moun. Paske Fedna son lòt moun. Men Fednaelle ki atis lan. Lè yon moun di m chwazi pran w kòm modèl paske ou son moun ki trè yes, ou sipoze yon modèl. Nou konnen ke mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Mwen pa konnen kisa m va di aswè a. E poukisa m pa di mèsi. Oh, pou fen feyton Secret du mariage la. Fen feyton Secret du mariage la. Ah, m pa konn sa m ta di de li. But m ap di staff lan felisitasyon. Staff Secret du mariage. Regina, Melou, Kompa, MK, Madeleine, Mondi, Badiana, Bebou, oh, kès m pa di? Sturdy, Bestman, oh, félicitations mes amours. Félicitations. E m ap di mèsi avèk Pasnel tou, ki se youn nan sipòtè nimewo 1 Secret du mariage, ki te vrèman renmen feyton sa. E Sergine, Team TPF, Team TPF, m pa gen mo pou m di nou mèsi. M pa konnen, yon jou Bondye ap fè m gen fòs ak kouraj pou m òganize yon sòti avèk team sa ki se TPF e team Lanmou pou Fedlion, Lanmou pou Fednaelle e kòman l rele T, non an chanje, m pa fin sonje. Si yo ki Fedlame an, Fed Lovers yo. But mwen gen pou m òganize yon sòti avèk nou ki pa lontan, m pa bay dat lan, m pa bay jou an, men TPF, mwen di nou mèsi pou sipò nou, ki toujou la nan tout sa m ap fè. Sipò yo, toujou bay sipò yo jan ke yo kapab. Jan ke yo kapab, yo toujou bay sipò yo. E mwen p ap ale pli lwen, men m ap di staff sa, mèsi. E pou staff Secret du mariage lan, e espesyalman Regina ki te fè yon bèl travay, e Jetro, ki se Mesye Robert, e Stéphanie, yo te fè yon bèl travay nan fen feyton an, MK tou ki te fè yon bèl reyalizasyon nan fen feyton an. Mwen di a fanatik mwen yo tou ki te motive, mèsi, mèsi. Nou te motive pou nou fè 10K nan live lan. Malerezman, nou konnen pwoblèm report lan, li toujou la. Nou pa t ka fè 10K, men nou kanmenm, nou konnen, m konnen nou te leve defi an paske 10K te ka fèt si pa t gen lòt feyton ki te lage, men te gen lòt feyton ki te lage nan moman. Nou konnen fòk lòt feyton yo gen fanatik yo tou, fò yo t al gade. Nou pa ta rive fè 10K, men m te vrèman satisfè e fyè de fen feyton an. De fen feyton an, e mwen te vrèman satisfè. Ok, mwen te vrèman satisfè de fen feyton an. Kisa m pral di ankò? Tania, ok, m te bliye Tania. Tania ki te fè yon bèl travay tou nan fen feyton an. Clindèy tou, Clindèy ki te fè yon bèl travay. Nou konnen yo anpil, m pa ka site tout. Mèsi avèk tout staff mwen yo, tout gwoup mwen yo. Gen ki chanje non, m pa fin sonje non yo. Gen ki chanje non yo. Islande, Slandy, mèsi. Oh, m pa ta ka bliye fi sa, Slandy. E gen ki chanje non yo nan staff nou k ap sipòte m, nou chanje non yo, men m pa fin konn tout. M konnen TPF toujou rete. Mwen konnen team, gen yon team ki chanje an team Lanmou pou Fednaelle, gen youn ki team, gen youn ki Fedlame an, gen Fed Lovers, gen Fed Toutan, mèsi, mèsi, mèsi. E Timoun, but m panse ke m pa vrèman gen anyen pou m di de plis. BTF, ok, m pa t konn BTF lan. Cyber, wi, Cyber. Mèsi avèk Cyber. Avèk Nikki. Nikki. Nikki, mèsi Nikki. Mèsi Nikki. E Lil Design ap vrèman travay la pou l ba nou yon bèl feyton. M pa konn si Planèt Info la. Planèt Info si w la. Big respè Planèt Info. Mèsi pou bèl travay sa w fè a. Sofia, wi, Sofia ki te jwe trè byen nan fen feyton an. Mèsi Planèt Info pou travay sa w ap fè a. W ap fè yon travay ekstraòdinè pou atis ou an, ki vrèman, vrèman ekstraòdinè. Mèsi, p ap sifi pou m di nou, timoun, toujou pase sipòte Planèt Info paske li merite sa. Doudoune Black Kitchen, yo merite l paske se de moun ki vrèman ap travay anpil pou Fednaelle. Adrig, mèsi Adrig, mèsi Adrig. Kechou, wi, mwen di sa deja pou Kechou. Sa m pa di ankò, timoun? Depi m pa di yon bagay, di men kisa m pa di. Non, Regina se Gina. Regina se Gina. Nou vle m kòmanse reponn Haitian. M pa janm ka di non sa, non. Mwen byen, mwen trè byen, timoun, mwen trè byen. Nou vle m kanpe? M ap kanpe apre. M ap kanpe apre, ok? Ou te remèsye gwoup Etazini? Wi, m fè sa, ok. M te fè sa, wi. Ah wi, si gen fanatik fidèl mwen la, fanatik ki fidèl yo, fanatik gwoup ki Lafrans yo, medam Lafrans yo, mèsi. Mèsi, se yon gwoup ki vrèman gen de moun ki, oh my God. M pa ka eksprime pou m di nou kòmsi jan ke moun sa yo ap travay pou Fednaelle, gwoup Lafrans lan, gwoup Etazini. But mèsi, mèsi. Mèsi avèk fanmi m tou ki kanpe avè m, Nathalie Rose, espesyalman manmi m, Madam Dawson. Mèsi Madam Dawson, ki se yon manman pou mwen, yon manman, li se marenn mwen, manman m. E l ap toujou rete marenn mwen. Madam Dawson, mèsi, mèsi. M konnen w pa anba live la paske w ap travay, men m konnen kanmenm w ap gade live la. Madam Edwin, ki se yon manman pou mwen, ki toujou ap fatige kò l. Se yon moun ki toujou ap fatige kò l, lè ke m gon bagay. Mèsi. E mèsi tou avèk, oh, m bliye non. M bliye non. M bliye non. Miss Créole Électroménager. Miss Créole Électroménager, timoun pa janm sispann al sipòte m nan Miss Créole Électroménager. Dorothy, merci ma chérie. E Guyane Française, wi, e sa k fè m di fanatik ki Lafrans yo, Kanada, Guyane, mèsi. Dante, wi, m pa t ap pa remèsye Dante, ki se youn nan sipòtè m. Avan ke Dante te moute entènèt lan pou l sipòte Fednaelle, nou te deja te gen yon amitye. But se pa kòmsi se yon moun ki monte, ki vin sipòte Fednaelle pou kòmsi pou jan ou konn di an, pou abòne, non, nou te toujou konn pale avan, menm ke li te moute entènèt lan, li te vin sipòte m. Nou te toujou konn pale. Mèsi Edi, se pou Bondye kouvri w anba zèl li. Mèsi, m konnen Bondye ap toujou kouvri m anba zèl li. E Bondye ap toujou, Manzè Carole. Mèsi, Manzè Carole. Bondye ap toujou gade m anba zèl li. Bondye ap toujou ede m pou m gen plis metriz lakay mwen. E metriz la se youn nan bagay mwen goumen anpil pou m gen lakay mwen. Bondye ap toujou ede m gen metriz lakay mwen pou m kontinye wout lan. Avèk metriz sa, m konnen m ap rive lwen. M ap rive lwen avè l. Team LPF, LPF, lanmou pou Fednaelle. Merci Bébête, merci Bébête, Bébête, Marie Manon, Daphné Guerrier. Merci avèk Tamara tou, Tamara, m gen yon fan mwen ki Washington, merci. Paske moun sa yo pa janm dòmi pou yo sipòte Fednaelle, yo pa janm dòmi. M pa wè Doudoune, genlè Doudoune ap dòmi timoun, Landy TV, wi m te di l deja, m pa wè Doudoune, Gaël Sud, makomè pa m, m pa wè Doudoune, Doudoune genlè ap dòmi, Judith Saint-Il, Judith Saint-Il, Dubaï salye w, mèsi. Mèsi Dubaï, mwen salye moun Dubaï yo tou, oh m te bliye salye moun Dubaï yo, mwen salye nou tou. E Deadly 07, mwen salye w, trè byento n ap jwenn mwen nan feyton Deadly 07 lan. M ap kòmanse choute pou li e n ap jwenn mwen trè byento nan Direns Promo, Tyson, n ap jwenn mwen nan. Oh, Doudoune la, Doudoune resi monte. Doudoune ou la chérie. Planète Info la, èske Planète Info la? Maken. Maken, nou la, Maken la. Wi. Brown, merci Brown. Merci Fabi. Yo, timoun yo anfòm, timoun yo byen gras a Dye, yo vrèman byen gras a Dye. Yo anfòm. Timoun yo anfòm, anfòm, anfòm. Yes, mwen fè sa deja. Mwen remèsye MK, Doudoune, kòman ye? De, ou merite l Baradi, ou se youn nan sipòtè mwen, ou se youn nan fanatik mwen ki sipòte m anpil. Pasnel, gen BTF, gen ADF, gen LPF, gen TPF. Mèsi Pasnel. M salye nou tout, nou tout, nou tout nèt, nou tout nèt, team mwen yo, mwen salye nou. E Martine Louissaint. Martine. Florence François. Florence, si Florence pa la konnen l ap dòmi. Florence, mwen salye ou. Rose Louissaint, mwen salye ou. Ah, mais, merci Rose Louissaint. Mamita, èske w la Mamita, kòman w ye? But la fò m salye nou tout paske m fin pale. E timoun, ret tann pwojè an. Demen si Dye vle m ap lage trailer an pou nou. Trailer ap lage Family Fedou. Trailer ap lage demen si Dye veut. N ap jwenn li focus sou pwojè an. Mwen vle pwojè sa fè 100 K nan mwens ke yon jou. Èske nou pare pou pwojè a fè 100 K nan mwens ke yon jou? Èske fanatik mwen yo pare? Èske team mwen yo pare? M konnen m fè live la un peu tard, se pa fòt mwen, paske m te gen pou m te fè kèlke bagay pandan jounen an. Mwen sa k fè m konnen anpil fanatik m ap travay nan moman yo gen pou yo gade live la aprè. Moun k ap travay nan moman, k ap gade live la aprè, mwen salye nou, mwen di nou bon kouraj. Mwen konnen nou ap travay nan moman, nou pa gentan gade live la, men m konnen ke n ap gade l aprè kanmenm. Salitasyon sa li espesyal pou nou, mes amours, pou moun ki ap pral gade live la aprè. Salitasyon an pou nou, mwen konnen n ap travay nan moman, but bon kouraj. Fednaelle renmen nou anpil e kontinye travay pou atis nou an. Fè atis nou an monte pi wo e pa bliye ke, mèsi Venita, pa bliye ke se nou menm ki pou swanye imaj atis nou an. Se nou menm fanatik yo ki pou swanye imaj atis nou an. Pa ale anba bagay moun pou nou joure. Lè yo pale yon bagay negatif sou atis nou an, lage yon link feyton, lage chanèl atis lan, pa joure. Lè atis, lè li pa fè atis nou an mal ditou. Lè atis lan mal, se lè ke y ap pale mal de fanatik li. Lè y ap di fanatik li yo de pawòl ke li pa renmen. Lè y ap trete fanatik li yo yon fason ke li pa renmen. Se lè sa nou fè atis nou an mal. Men lè nou wè y ap pale byen de atis lan, bay love la. Men lè y ap pale mal de atis lan, deplase. Paske mwen pa vle moun joure fanatik mwen yo. Paske nou se cheri m, nou se bebe m, nou se fanatik mwen yo, nou se fanatik mwen, nou se moun ke m renmen anpil. But lè yo fè nou mal, se mwen menm yo fè mal lan. Ok? Samantha. M salye New Zen deja, fanm Latibonit. Pa fi sa, m pa t ap dakò bo pye m. Paske ou sipoze pi wo ke sa, tande babe. Dafka. Yes, m konnen nou renmen m anpil, men fòk nou tande m tou lè m pale avè nou. M pa renmen lè moun ap joure fanatik mwen yo. Mwen pa renmen lè moun ap joure fanatik mwen. But fò nou tande m tou, ok? Gerdine, merci beaucoup, Gerdine, merci. But 300K li ap load. 300K li ap load. Si nou, 300K, si m, Sandy Dorval, oh, m pa t ap bliye ti tèktèk Sandy Dorval. Sandy Dorval, ma chérie. But 300K ap load la. Si pou m fè yon live pou 300K, fòk m fè 300K avan m lage feyton an dimanch. Feyton ap live, si m fè 300K, nan se Pasnel. Tout se bagay kèk moun ki pa gen minit pou gade. Ok. Si mwen fè 300K avan feyton an sòti dimanch, m ap live pou m pataje minit avèk fanatik yo. Si m fè 300K avan dimanch, demen si Dye ve, jedi, vandredi m ap live pou m pataje minit avèk tout fanatik mwen yo sou Instagram, sou YouTube. Maïlé, reine des cheveux, Maïlé, ma chérie. Kòman w ye, Maïlé? E jan m di nou an, pa bliye, cheve sa sòti nan Maïlé. Men ni, wè. Cheve sa sòti nan Maïlé. E se Liline ki mete l, ki fè, Jina, pran lòt chajè a mwen. Liline, Beauté Créole ki fè aplikasyon an. Men, ploge sa. Men cheve sa li sòti nan Maïlé, Reine des cheveux. M panse m ap live Instagram sou li. Widiana, Widiana ma chérie, Widiana. Nou vle m site non tout moun aswè a, ebyen m ap site non Annie, Fabi, e Tania, Bebou, e nou vle m site non tout moun? Ah, Chachou, merci. Pa bliye, timoun, m ap tann nou pou nou vin sipòte m sou wout Frè anfas Pwen Cho pli wo Djoumba la. Pase nan shop lan, mwen pral gen nouvote. Pral gen nouvote, pase nan shop lan pou nou bay sipò nou. E samdi, vandredi, samdi si Dye ve, m ap gen espesyal nan shop lan pou tout fanatik mwen yo. Ap gen espesyal, m ap fè rediksyon 5% Jina. M ap fè rediksyon 5%. Mèsi Nadine, merci beaucoup. Mèsi Nadine, mèsi Rosita, merci beaucoup Nadine. M ap fè rediksyon 5% pou tout fanatik Fednaelle yo. Vandredi, samdi nan Fednaelle Cosmetic and Shop, chak sa w achte, w ap gen rediksyon 5% ladan. 5%. M ap retire 5% sou tout bagay, sou tout atik ki gen anndan shop lan, m ap retire 5% pou fanatik mwen yo. Oh, men piyay, vin piyay, vin pran piyay la. Rediksyon 5% pou tout atik ki anndan shop lan, sandal, rad, tout les produits cosmétiques, w ap jwenn rediksyon 5% pou tout fanatik mwen yo, vandredi, non, jedi, vandredi, samdi. Pase, pa neglije pase. Merci beaucoup, yes. Nadine, merci beaucoup, Nadine, merci. Merci, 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 Nadine. Merci beaucoup, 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 beaucoup. Merci, Pasnel. Rediksyon 5% sou tout atik ki anndan shop la. Èske gen moun la ki pral sipòte m? Tout moun ki pral sipòte m vandredi, samdi nan shop la, mete ti dwèt nou anlè. E m pral gen nouvote nan shop la. Apati de lòt semèn, m ap gen nouvote. Farina, ok. M ap gen nouvote apati de lòt semèn. Ou menm ki vle vin sipòte m, tou pase nan vandredi oubyen samdi, Vandredi oubyen samdi, pase nan shop la pou achte, w ap gen rediksyon 5%. Tout fanatik mwen yo, but m ap wè si n ap kite lòt moun vin pwofite de rediksyon sa. Rosita, merci chérie. Maga, merci Maga, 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 merci, merci beaucoup Maga. Ok, m ap wè si n ap kite rediksyon 5% sa pase pou nou pa fè anyen ladan. Pase nan shop la. Si yon atik te vann 20 dola, 25 dola, n ap peye l 20 dola. Si l te vann 20 dola, n ap peye l 15 dola. M ap bay 5% rediksyon nan tout atik ke mwen genyen nan shop lan. M ap tann nou, mes amours. Vini an foul pou nou ka pwofite de espesyal sa. Espesyal lan lage se pou nou. E lòt semèn, m ap genyen nouvote. Nou vle m kanpe pou nou? Lens Valme, Lens Valme, Demi Demi X. XTV, but ok, m salye Lens Valme, m salye Demi XTV. Kiyès nou vle m salye ankò? Paske fanatik yo, depi se nou ki ekri, m ap fè l. Depi se nou ki mande m salye yo, m ap salye yo, ok? But, e, m ap di sa tou fanatik yo. Pa genyen Demi X, se de timoun. Demi X fè yon dezòd, m fè l peye dezòd nan. Men m pa genyen avè l. Ok, li fè m yon dezòd. M fè l peye. Men mwen, timoun. M te di m kanpe, m kanpe pou nou. Men mwen. Nou fin wè m? Mèt chita kounya? Nou wè m bebe m yo? Èske nou wè m byen? Nou pa di m si nou wè m byen non. Èske nou pare pou nouvo pwojè an? Èske nou pare pou n al sipòte m vandredi, samdi? M ap bay discount sou tout pwodui ki gen anndan Fednaelle Cosmetic and Shop. M ap bay discount. Epi, èske nou pare pou nou sipòte Fednaelle? Di m, èske nou pare pou nou sipòte Fednaelle? Oh wi, ok, m salye Milova tou, but nou Melou Stacy, e pa bliye ke n ap jwenn Melou Stacy nan new pwojè Fednaelle, n ap jwenn Melou Stacy, e gen yon lòt sipriz n ap jwenn, m p ap di nou kiyès, men n ap wè l, n ap wè atis sa, li sou pwojè an. Melou Stacy sou li, e n ap jwenn lòt atis lan li sou li tou. Yon atis ki jwe nan Nathalie, ki vrèman jwe byen nan Nathalie. Bon, n ap jwenn li sou pwojè a tou, m p ap di kiyès, men lè pwojè a lage, premye epizòd la l ap ladan l. Gen anpil sipriz n ap jwenn nan feyton sa. Gen anpil moun, e Jeff Twawa tou ap pase nan pwojè sa, n ap jwenn Jeff Twawa sou li, e Papi G tou, nou ka jwenn li sou li. But gen anpil moun k ap pase nan pwojè a ki gen dwa pa rete. Gen anpil moun ki gen dwa pa rete, but men n ap jwenn yo nan pwojè a. Akayè, bonswa Akayè, bonswa, kòman nou ye? Biridje, oh, wè nou menm. Nou mechan, nou vle m salye tout moun. Pa vre? Kaonabo, Dorothy, Anabelle. Nou vle m salye tout moun. M ap salye tout moun, timoun. Paske m gen lontan m pa live, tout sa nou di m fè, m ap fè. Ok, ou Sendomeng. Pou moun ki bezwen Fedglow yo, trè byento, Fedglow ap disponib Sendomeng. Fedglow ap disponib Sendomeng dan Miley Reine des Cheveux et Miley Hair Salon k ap Sendomeng e Fednaelle Cosmetic k ap Sendomeng. Fedglow ap disponib. N ap gen Fedglow k ap disponib la e n ap gen Fedglow ki, nou gen Fedglow ki disponib nan shop Fednaelle lan. Fednaelle Cosmetic and Shop, Fedglow disponib. Nou gen Fedglow ki disponib nan tout Miss Kreyòl yo. Mes amours, Fedglow disponib nan tout Miss Kreyòl. Peu importe ou te Okap, Okay, Jakmèl, ou ka Ench, ou ka achte Fedglow nan tout magazen Miss Kreyòl yo. Nan 48 lan tou, Ou ka pase achte Fade Glow nan 48 lan tou nan magazen Miss Creole yo. E l ap disponib nan Maile Reine des Cheveux an, men pou Sendomeng nan mwad septanm lan n ap gen Fade Glow disponib nan mwad septanm lan Sendomeng. N ap jwenn li nan Maile Reine des Cheveux Sendomeng e n ap jwenn li nan Lili Beauté Créole Sendomeng. A vrè di, nou gen 2 kote n ap ka jwenn Fade Glow nan Sendomeng. Nan mwad septanm lan la n ap jwenn yo disponib. Wi, Jakmèl, l ap disponib, li disponib Jakmèl nan Miss Creole ki Jakmèl lan. But pa bliye, Fade Glow a se yon bon pwodui li ye. Anpil moun sèvi avè l, yo vrèman felisite m e moun yo vrèman achte Fade Glow lan. Gen moun ki sou nenpòt 5 acha Fade Glow, a chak fwa yo achte l, li fini, yo refè kòmand lan. Li Los Corrales li ye. But pa neglije pran Fade Glow nou timoun. Mete Fade Glow nan lavi nou. Li bon pou 110 maladi. Fade Glow bon pou 110 maladi. Mete Fade Glow nan lavi nou. Li pa gen pwodui ladan k ap gate po nou. Li pa gen pwodui ladan k ap fè po nou plise, l ap ba nou pwoblèm. Ou ka mete Fade Glow, ou mache, kòmsi se yon krèm ou ka mete l. Li pa gen pwoblèm avè w ou nan solèy. E lwil la tou, li vrèman bon pou ou menm ki nan solèy, kòmsi k ap travay nan solèy, ou menm kòmsi ki mache tou anpil anba solèy, but ou ka pase lwil lan sou po, lè w prale nan lanmè sitou, w ap pase Fade Glow lan, lwil Fade Glow lan sou ou. Nou wè po m, m pa gen filtè nan, wè, si m te gen filtè nan live la, nou pa t ap wè sa yo parèt. Men po m timoun. Men po m. M pa gen filtè nan live la. Men po m. Men, nou wè m parèt koulè m nwa. Men po m, men vizaj mwen. Ki gon ti makiyaj. Bon, mwen sèvi avèk Fade Glow lan, li vrèman fè anpil, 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 anpil. Li fè po m bèl, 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 bèl. Nou ka toujou sèvi avè l, menm si w nwa, ou ka toujou sèvi avè l. Lè fanatik yo rankontre avè m, yo wè ke mwen gen yon bèl koulè, yo di m, ok, èske m ka achte Fade Glow lan, se li ou sèvi? Wi, se a Fade Glow lan m sèvi. Se avè l mwen sèvi vrèman. M pa sèvi avèk lòt pwodui ke li. Mwen pa sèvi avèk lòt pwodui ke li. Donk, nou ka toujou achte Fade Glow lan pou nou sèvi. Peu importe ou te fanatik mwen, ou pa fanatik mwen, depi w gen yon pwoblèm, achte savon an tou. Savon an vrèman bon pou moun ki gen tach, pil bouton nan vizaj yo, oubyen moun ki gen vizaj ou ki renmen, ki grese. Lontan, m te konn gen vizaj mwen ki vrèman, defwa li plen grès. Men depi lè m ap sèvi avèk savon Fade Glow an, li vrèman netwaye vizaj mwen e li kenbe vizaj mwen fre. Mwen, vizaj mwen pa fè kòmsi pa gen grès, anyen. Bon, m ta konseye nou, si kòmsi w gen pwoblèm nan vizaj ou, vizaj ou pa ka kenbe makiyaj, achte Fade Glow lan, savon an, sèvi avè l, epi w ap wè efè l ap fè sou po w. Ou ka fè kòmand lan, ou ka fè kòmand lan, y ap livre w li, ou ka fè kòmand lan. Salye ko, mwen salye Koko. Mwen salye Koko anba live lan. Bonswa Koko, kòman w ye? Atis pa m. Ah, nou vle m kanpe pou m fè screen? Ebyen fè screen lan. Fè screen timoun. Fè screen. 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 Merci. Merci. Ok, ou Boston, kòman w fè jwenn savon an? Ou ka ale sou sit lan. Ale sou sit lan, monte sou Facebook, ale sou sit lan www.fednastore. www.fednastore.com. W ap ka achte sou sit lan. www.fednastore.com. W ap ka achte sou sit lan savon an. Savon an vrèman bon. Mwen salye w Koko deja. Juanito. M poko vye ankò. Bon, moun Bahamas yo, nou ka achte, nou ka achte. Se DHL k ap fè livrezon an. Nou konnen DHL tout kote nan mond lan. A vrè di, nenpòt kote w ye w ka achte. DHL ap vin livre w li. Leroy, Fred Jean Baptiste, manager pa m, Leroy. Nenpòt kote ou ka fè, ou ka fè acha, ou ka achte nenpòt kote w ye, timoun. Ou ka achte nan www.fednastore.com pou jwenn Fedglow. Achte krèm nan, li bon. Achte lwil la, li bon. Achte savon an, li bon. Ou ka sèvi a nenpòt pwodui Fedglow, ou ka eseye pou wè. Si w wè l pa mache, ou mèt di m. Paske mwen konnen gen anpil fanatik mwen ki sèvi avè l, ki remande m li ankò. Gen moun ki sou 3, 4 kòmand Fedglow. Yo achte l, li fini, yo achte l. Li vrèman bon, timoun. Se pa paske mwen menm ki fè pwodui an pou m ap di ke li pa, li bon san ke m konnen l pa bon. Li vrèman bon e m poko janm jwenn yon moun ki plenyen, ki di m yo achte Fedglow li pa fè efè sou yo oubyen ke ki di m ke Fedglow pa bon. Yo vrèman renmen l e yo sipòte m anpil. Pa bliye ke samdi, vandredi, samdi ap gen rediksyon 5 pousan pou tout fanatik Fednaelle yo nan Fednaelle Cosmetic and Shop. Pa bliye pase sipòte m e nouvote, n ap gen nouvote lòt semèn nan shop lan pou n pase achte bèl rad pou nenpòt okazyon w ap jwenn nan Fednaelle Cosmetic and Shop. Bon, m pral ale, m pa rete, timoun, m te kontan pase, m ap mande nou pou nou rete fokis, rete fokis, rete fokis sou pwojè ki ap vini an. Rete fokis, mwen vle nou rete fokis. Mwen te vle pale avè nou, pou m salye nou, pou m di nou mèsi, pou m di nou jan m renmen nou, Bikini. M di nou jan m renmen nou, pou m di nou ke rete fokis sou atis nou an, pa al chita anba pòs moun, anba bagay moun k ap pale mal de atis lan pou n ap joure. Okontrè, nou sipoze, Carmelita, salut Sainville. Salut Carmelita. M pa twò pandan live lan kòmanse. Mwen vle nou rete fokis sou atis nou an. Rete fokis sou atis nou an. Pa al anba pyès paj moun pou n al joure. Paske se lè yo joure nou, se lè sa li fè m mal, men lè yo joure m, li pa fè m mal. Rete fokis sou atis nou an. M p ap rete anpil timoun, mwen prale, paske fò m al bay moun Instagram yo yon ti love. Ou konnen nou gen lontan, n ap mande pou mwen, mwen pa janm live. Si m fè 300 K, m ap live. Vandredi, si Dieu veut, m ap live. Si 300 K fèt, m ap live vandredi, si Dieu veut. Pou m di nou mèsi, pou m fete avè nou. Men si m pa fè l tou, lè m fè 300 K, m ap live. Rete fokis sou pwojè an. Pa bliye pase gade Une vie misérable lan sou chanèl Ritz lan. Bay yon like, fè yon ti gade l, pataje l avèk zanmi w. Carmelita, Carmeli, merci Carmeli Sainville. Merci beaucoup. Merci beaucoup Carmeli. Pa bliye pase gade Une vie misérable. G-Dave, oh m bliye G-Dave. G-Dave, gade Une vie misérable. Pataje l timoun. Mwen, reyalizatè an kòmanse leve men l nan pwojè an. Li leve men l, m wè ti imaj yo kòmanse amelyore. Bon, nou ka fè yon ti gade l. Dènye epizòd ki sòti an, li vrèman amelyore imaj lan. Se yon trè bèl istwa li ye, trè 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 bèl istwa. Li amelyore imaj lan. Bon, m panse kounye a nou ka gade l, nou pataje l. Paske imaj lan vrèman bon kounye a e son an tou nòmal. But, m ap tann nou sou chanèl Ritz lan pou nou pataje epizòd Secret du, Une vie misérable ki fèk sòti an. Li pa gen anpil views ladan l. Pataje l paske imaj lan bon. M ap lage next epizòd lan nan weekend nan. M ap tann nou, m ap tann sipò nou. Rete fokis sou atis nou an. M priye nou an gras avan m desann live sa. M ta swete se te dènye fwa yon atis monte oubyen yon moun monte k ap joure fanatik nou. Mwen swete ke se dènye, dènye, dènye fwa yon moun monte ap joure fanatik mwen, ap di fanatik mwen tèl bagay, tèl bagay, m pa bezwen repete yo. Mwen swete se dènye fwa sa ap fèt. Mwen swete fanatik mwen yo chanje, fanatik mwen yo pa fokis sou bagay negatif, fanatik mwen yo fokis sou atis nou an, sou Fednaelle nou an, ki renmen nou anpil e nou renmen l anpil. M konnen ke n ap travay. M konnen ke nouvo feyton an pral gen anpil pale anpil, pral gen anpil like, pral gen anpil pataj, anpil views, anpil bèl bagay. Pou lòt de feyton m genyen yo, pou m konnen ke n ap tann yo. Men fokis, avan desanm, tou lè de pwojè sa yo ap reyalize gras avèk Bondye nan syèl la. Mwen konnen avan desanm pwojè sa yo, Bondye ap fè yo reyalize e n ap jwenn epizòd sa yo depi mwad novanm. Depi mwad novanm, epizòd sa yo ap deja an kou pou m lage. Ok? De pwojè sa yo, m konnen Bondye ap fè m reyalize yo kanmenm, kanmenm. Paske se de bèl pwojè m ap fè espesyalman pou fanatik mwen yo ki te mande m de pwojè pou m jwe wòl bandi, wòl pès ladan yo. Mwen konnen n ap jwenn yo. Ok? Rete fokis, pa dekouraje, pa bay legen. Ann rete sou menm lanse a, pataje, like, kòmante, live lan plen. Mèsi avèk tout fanatik mwen ki te fè de 1 a 55 epizòd ap gade Secret du mariage. Yo pa janm fatige. Konbyen fanatik mwen la ki te gade de 1 a 54 fanat e Secret du mariage la? E mèsi avèk tout sipòtè Secret du mariage yo. Kamelit, e Tamara, Pasnel, Pasnel, Sisi, Fafa, Flor, Maken, Doudoun, e Kechou ki te toujou ap pataje l pou mwen. E Planète Info ki te toujou ap pale de feyton sa. E Diwens Promo, Lanmou Ayiti, mezanmi, m pa t ap desann live sa pou m pa sonje pa di Lanmou Ayiti, mèsi Lanmou Ayiti pou bèl travay sa w ap fè nan kominote ayisyèn nan. Mèsi Lanmou Ayiti. Fan Fednaelle pou lavi, mèsi. Mèsi Lanmou Ayiti, Lanmou Ayiti, mèsi pou bèl travay, mèsi pou sipò w. Mèsi anpil, anpil, anpil Lanmou Ayiti. Mèsi bokou. M p ap pale de feyton, de pataje feyton si m pa di mèsi avèk Lanmou Ayiti. Jenny's, Jenny's, ma chérie. Dieulen, mèsi Dieulen. Timoun yo anpil. Ok, m pa t ap desann live lan vrèman san m pa di Lanmou Ayiti mèsi. Estaniela Paul. Echen, Echen Twins, m pa konnen. Ok. Team Fednaelle. Tout moun ki gade l de 1 a 55 yo, mèsi bokou. Mèsi espesyalman pou tout sipòtè Secret du mariage yo, tout moun ki te toujou ap anba live la k ap voye, k ap peze ti siy dola yo, mèsi. Nou anpil, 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 anpil. Mwen p ap fin konnen nou tout, men m konnen kèk nan tèt mwen, mwen di, mwen kenbe kèk non mwen di, but rès yo, menm si m pa site non nou, men nou toujou rete sipòtè nimewo 1 pou tout feyton mwen yo. Paske se nou ki toujou anba l, nou toujou ap peze siy dola yo, nou pa janm bouke avèk siy dola yo. Mèsi, mèsi, mèsi avèk tout fan mwen yo. Yon dènye remèsiman avèk nou tout nèt, nou tout, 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 tout team mwen yo, nou tout fan mwen yo, gwoup mwen yo, gwoup dam mwen yo ki nan Etazini, ki nan Kanada, ki Lafrans, k ap travay pou atis yo a. Tout gwoup ki gen Planèt Enfo ladan yo a. M ap di nou mèsi. Mèsi pou sipò nou. Mèsi pou fason nou leve tèt mwen. Mèsi pou fason nou ban m èd nou pou tout sa m ap fè. Kit li te Okay, kit li te biznis, kit tout kote nou toujou bay èd, nou toujou bay èd nou. Mèsi bokou, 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 bokou. Bon, mwen pral ale, mwen pral sou Instagram pou m al bay fan Instagram yo love lan. But mwen espere ke n ap travèse sou Instagram pou nou vin pataje yon ti moman avè m. Ok, di m babay. Babay, kiyès ki pral sou Instagram? Babay. Babay, di m babay. Babay, kiyès ki pral sou Instagram avè m? Belgique! Ok, fanatik Belgique yo. Si m pa li kòmantè, m pa t ap wè si gen fan Belgique mwen la. Mèsi Belgique. Babay timoun, nou pral sou Instagram. Babay. Bye bye. Mezanmi, Carmelita, merci. Carmelita, merci. Merci Carmelite, merci Carmelite, merci beaucoup. Merci beaucoup, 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 beaucoup. Carmelite, merci. Di m bye bye timoun, bye bye. M konnen ke vandredi si Dye vle m ap fè tout fason pou m live, pou m ba nou love lan. M ap fè tout sa m kapab pou m live vandredi si Dye vle pou m live avèk nou, ok? Claro Media. Wi, Claro Media m pa t sonje non an. M ap fè tout sa m kapab vandredi pou m live avan ke m lage feyton an dimanch. M ap fè tout sa m kapab. Fan Martinique yo, ok. Pou m live, pou m ba nou, pou m pataje minit avè nou, pou nou gade feyton an. M ap pataje minit avè nou pou m gade feyton an. Nou dakò? Ebyen m ale, se te yon reyèl plezi pou m te avèk nou sou YouTube, pou m te pataje ti moman sa a, pou m te pale de new pwojè k ap lage an e pou m te pale de tout fanatik mwen yo m t ap di mèsi, Robert, Robert Dejean, e pou m te remèsye tout fanatik mwen yo k ap sipòte m, pou m te di tout fanatik mwen yo ke m renmen yo anpil, e menm si m pa t live lontan, Men la m pase yon bèl moman avè nou e m espere ke nou te satisfè de moman atis la pase avè nou an. Nou te satisfè de mwen menm e m te satisfè de nou menm tou ki te vrèman anpil anba live la. M ale, m renmen nou anpil. Mèsi anpil pou tout, pou nou tout, nou tout, nou tout nèt. Mèsi anpil. Ke Bondye beni nou, ke nou pase yon bòn sware. E ou menm k ap gad live la demen maten, mwen renmen w anpil. Mèsi pou sipò. E ou menm ki nan travay tou k ap gade l aswè a. Love lan li pataje e m renmen nou anpil focus sou atis nou an focus e nap jwenn bèl feyton bèl bagay pou nou gade dimanche si Dieu veut bye bye ke Bondye beni nou.